Solèy ki fè m nwa. Paske gen diferans lòske yon blan nan solèy ak lòske yon nwa nan solèy. Lè yon blan nan solèy, li fè l pi blanch. Lè yon nwa boule solèy, li fè l nwè. Jòb di nou ka panse m nwa akoz de solèy. Li di non, men po m li nwa. Apôtre Paul était noir. Au moment d'être introduit dans la forteresse, Paul dit au tribun, M'est-il permis de te dire quelque chose? Le tribun répondit, Tu sais le grec. Tu sais le grec. Tu n'es donc pas cet Égyptien qui s'est révolté. Èske w pa Ejipsyen k ap fè revòlt la? Kanpe la. Pòl se te yon sitwayen, men lòske moun nan gade l, li di, Èske se pa ou ki Ejipsyen an? Imedyatman l di Ejipsyen, se paske l wè Pòl de koulè nwa. Paske les Égyptiens étaient des Noirs, descendants de Cham, des Africains. E lòske nèg yo wè Pòl, yo di, Èske se pa Ejipsyen sa? Pa ka wè yon blan kanpe devan w pou di Ayisyen. M pa bezwen pale de lenik etyopyen paske yo tou di l soti ann Etyopi. Maintenant la grande question, est-ce que Jésus était noir? Danyèl nan vizyon, li resevwa yon aparisyon du Seigneur. Li pral eksplike kòman l wè l. Levai les yeux. Je levai les yeux. Je regardai, et voici, il y avait un homme vêtu de lin. Vêtu de lin. Et ayant sur les reins une ceinture d'or. Li gen yon senti dò. Kontinye. Son corps était comme de chrysolite. Son visage brillait comme l'éclair. Ses yeux étaient comme des flammes de feu. Ses bras et ses pieds ressemblaient à de l'airain poli. Nan vizyon an, lè w mete rad, kisa m plis wè? M wè vizaj, bwa, e si w pa met bagay pye, m ka wè pye. Jan, nan vizyon an, li pral bay koulè men l avèk pye l. Li di nan vizyon an, pye l avèk bwa l, li kòm leren poli. Ale sou Google, klike leren poli. Leren poli se yon bwonz de koulè nwa. An nou li yon lòt tèks. Sa tête et ses cheveux étaient blancs. Sa tête et tes cheveux étaient blanches. Comme de la laine blanche. Nan vizyon an, mwen wè cheve l tankou lèn. Yo fè lèn avèk po mouton. E imedyatman ou wè lèn ou yon bagay ki krepi. Pou l dekri cheve l, li di l tankou koton. Sa vle di cheve l li pa t lis, jan w wè w ap met grèf yo. Men l te gen yon cheve afriken. Yon cheve grenn ki krepi. Lè moun nan gon bèl cheve natirèl wap gade l tankou lèn. Yo retire nou nan listwa. Yo ban nou yon fim avèk yon Jezi wouj, cheve long siwo. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Et j'aimerais dire à tous les Haïtiens qui m'écoutent maintenant, sispann konpòte nou kòm des Américains. Nous sommes pas des Américains. Nous sommes pas des Français. Si vous savez l'histoire, nous venons de l'Afrique. Lè yo vin kolonize nou, yo kite yon pakèt kilti pou nou. Jounen jodi a, si yon moun mete yon teni afriken, ou di l pa homme de Dieu. Yo kolonize panse w. E sa n ap pase la, se paske nou inyore orijin nou. Lontan, si w yon homme de Dieu, ou pa met vès, ou pa kretyen. Sa vle di, nou pa kolonize fizik mi ankò, men panse nou kolonize. Panse nou still kolonize. Men Bondye gon bagay l ap fè la. L ap chanje sistèm nan. Nou santi n ap konekte avèk Afrik ankò. Nou santi n ap konekte avèk sous nou ankò. Un peuple qui ignore sa culture, li inyore sous, li inyore fòs li. Yon istwa ki pa pwoteje, li fasil a efase. Nou pa gen moun k ap pwoteje istwa nou. Istwa nou prèske efase. A lekòl, pa gen istwa Dayiti ankò. Yo enkilke sistèm fransè, kanadyen. Nou pèdi kilti nou. Yo prezante nou yon Jezi wouj, yon Noye wouj. Lè n gade medam yo, yo ap dechire po nwa ke yo genyen an.